Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave. Jodi a m tounen ankò man avèk yon lòt vlog. Kòm ou kapab wè m ansanm avèk Kalebra man. So, jodi a se dènye jou, wi Kalebra. La fin du monde. Anvan la fin du monde rive. Yeah man, so jodi a la nou prale an jan w konnen an man, bagay kowonaviris la l ap pran tout mond lan man. So fè atansyon, rete lakay nou si nou kapab man, evite kole ansanm avèk moun menm jan mwen menm ansanm avèk Kalebra nou kole an la. Kalebra, ou mèt fè w avanse wi. Bon, si w avanse ou p ap parèt nan kamera a man. Ah, so anyways, m pa kwè w gen. Ou gen? Ou gen korona? M poko gen l. So, yeah guys, kisa nou pral nan Walmart la man? Yeah, m pral gade si m jwenn bagay yo la man. Yeah, nou pral fè shopping man, paske 2 semèn, nou pral fè 2 semèn nou pa ka soti, nou pa ka fè anyen, sèl travay oubyen nan bagay grocery ke nou pral ale man. So, jan m di w lan, fè atansyon, lave men nou, rete anndan lakay nou si nou menm nou kapab man, paske bagay kowonaviris sa se pa jwèt man. So, Kalebra, ann ale non. Let's get it. Ou gen gan? M pa gen gan non. Fò n met gan nan men nou. I need one. Paske bagay sa pa jwe non man. Why do I feel so hot today? Who knows? Who knows? So yeah man, rete branche videyo an, ale follow nou sou Instagram si ou menm ou poko fè sa. Epi tou, yeah, ann ale anndan Walmart la. Gade, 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 ou gentan chire gan. Tèlman zago l gwo, wi. An pran lòt. Kote poubèl la ye nan machin? E m bliye si sa nan bouch mwen, m manke. M kwè avan e mas m t al chanje. Kisa? M pran bagay mas m avèk mwen. Non, non, ann serye men. Nou oblije papa paske bagay sa pa jwèt non men. Gon chalimo m pral pase anba. Non, bagay sa pa jwèt vre non papa. M kwè nan w ap bay blag men. So fè atansyon wi guys. Nan lopital mwen ye. Fè atansyon men. Ba yo m byen vre men. Ann ale men. Nou pral nan Walmart la kounya la guys, nou pral shopping men. So let's go ansanm avè nou. Let's go, ann ale. Alright guys, so nou rive anndan Walmart la kounya la men. Men Kalebra. So yeah men, nou pral kòmanse achte tout kèk bagay ke n bezwen yo. Epi tou, yeah, nou pral prepare nou men, paske imajine w ou fè yon semèn anndan lakay ou, ou p ap ka fè anyen men. So, se sa ke nou pral fè kounya la men. Epi tou, m pa konnen sa w pral achte Kalebra. Ou pral achte bagay pou fè spò, right? Yeah, man. Ou konn gym fèmen tout bagay. Yeah, nou pral achte bagay pou nou ka fè spò lakay nou paske nou p ap ka, nou p ap ka e. Ou konn sa k funny, en? Pa gen okenn kote yo vann bagay sa yo tou, non. E vre? Ou may nan videyo an? I'm vlogging. Hey. Alright guys, sa se yon fanatik nou, m te kwaze ansanm avè l nan Walmart la deja. Yeah. Kòman w ye? M byen, ou menm? Anfòm wi. M Kalebra wi. Kalebra kòman? Kounye a w konnen moun pa bay moun. E sa m konnen wi. Sitou, Yeah. Sitou pou Kalebra. Depi kilè w gade videyo m yo? Lontan sa. E vre? Konbyen tan sa gen? Sa ka gen 1 an. Oh, ou gade lontan. Ya, depi lè nou fèk kòmanse a, akoz de Maya, m te konn fè videyo avèk nou, paske m te konn Maya. Ou genlè timid. Ou pa timid non? Non. Kòman w rele? Naftali. Naftali. So, yeah, guys, so pa gen okenn kote ou ka fè moun yo al follow, like Instagram, oubyen, m pa konnen, Facebook, nenpòt sa li ye. Pou bay non pou moun yo swiv yo. Oh yeah. Yeah, follow mwen sou Instagram, se Malia Cara. Ok guys. So, kòman Neftali, right? Naf. Naftali? Yeah. Ah, m te kwaze Naftali deja, so nou wè jodi a ankò. Chak lè m vin nan Walmart la, m toujou wè l. So, ale follow Naftali sou Instagram li. Alright, Naftali, m ale. Ok, m kontan M kontan wè w tou. Bye. Alright, bye bye. Ki bò n prale? Alright guys, so kounya la nou prale men, paske sa n te vin achte yo nou pa jwenn yo nan Walmart sa. So nou prale nan yon lòt Walmart men. M espere ke nou ap jwenn sa ke nou bezwen yo. Yeah, n ap kontinye mache nan lari an men, lari a sonb. Lari a sonb men, pa gen anyen serye k ap fèt nan lari an paske tout bagay ap fèmen jodi an. Jodi an se dènye jou men. Dènye jou pou fè anpil tan deyò. Kòmsi m ta di w se la fin du monde wi. La fin du monde est proche. So, ann al sou machin mwen. Nou pral sou machin mwen paske m ap kite machin mwen la. M ap tounen la ankò. So yeah guys, nou prale. Oh, oh, my bad, my bad. M bliye se yo k ap kondi. Yeah man, so nou prale nan yon lòt Walmart men, n ap kwaze. N ap kwaze apre sa. Let's go. Si w pa vle pou enfekte, lave men w tout kote w pase. Viris la tout kote nan tout peyi met yo danje. Kowona se danje, pa gen moun ki epanye. Si w pa pwoteje w ak Torini, w ka respire pou kò w. Pa bay lanmen, mete kachnen, fò n gen benyen, ret savonnen. Depi kowona nan zòn nan, evite fè kontak. Lè w neglije prensip ijyèn yo, tankou yon machin san plak. Pote savon, pote likid. Pote savon, pote likid. Pou stope kowona. Wi! Gade yon viris. Alright guys, so nou rive nan Walmart la ankò, menm bagay lan pase. Yon ekip ti bagay piti ki gen, e pa sa n ap chache. Sa w ap fè, Kali? Too bad man, nou vin nan reta man. Paske dènyèman lè m te vini an, la te gen, la yo te ye. Gade wè, moun yo fin bote tout bagay yo, tout bagay vid. Sa w ap fè, sa w ap fè? Sa m ap fè? Ou give up? Hein? I don't nobody. Achte yon boul. Lave men nou. Fò n lave pye nou. La pas. Alright guys, yo mete nou deyò nan store a, tande. M wè gon manmi dèyè m nan. Guys, yo mete nou deyò nan store a paske nou pa ka jwe boul nan store a. Tout sa e kalebwa wi. Kalebwa voye boul la byen wo men. So tout kote nou vini nou pa ka jwenn, nou pa ka fouti jwenn sa nou bezwen yo men. So n ap prale. Nou late, daddy. Gade, tout bagay vid wi. Nou late. Wè? Tout bagay vid. Depi wè fè dlo ki te la. Non, twalèt. Papye twalèt. Papye twalèt ki te la. Wè moun yo pa kite anyen. Yo te konn fè papye twalèt si y ap manje. Anyen. Anyen. So I'm done. Jwèt. M pral fè ti tonton. Mwen ta achte sa vre wi. M pral fè gè nan chanm nan. M pral raz my friend. What the fuck is that? Sa w fè? M pral nan. Oh mezanmi. Oh nou ka achte sa wi men. Ye, bon nou pa pou wè sa m pral online ap ye. I love it. Gonna be a long day. Sa fè kowona sa. Lave pye nou. Kalebwa, ou ka achte sa wi. Ou ka achte ti papye sa yo. So guys, nou prale men, paske nou pa ka jwenn sa n chache yo. Sa n t ap chache yo. M pa konnen si vlog la ap fini la non, but si vlog la fini la, pa bliye abòne, follow nou sou Instagram. Epi tou n ap kwaze yon lòt fwa men.